Byenveni nan yon lòt videyo. Jodi a mwen pote yon lòt ti videyo pou nou, se yon grocery haul. Ok, so mwen t al fè makèt, mwen di why not? Poukisa mwen pa pataje avèk nou sa ke mwen te achte. So mwen te deja ranje tout bagay sou counter. So pou mwen kòmanse, mwen kòmanse avèk epina ke mwen te achte, ki se spinach, ok. Mwen te achte kawòt, mwen te achte yon anana ki tou dekale, yo tou prepare li. Then mwen te achte, sa se mix veggie ke mwen te achte, 'cause ou ka mete li nan legim militon oubyen ou ka fè diri avèk veggie avèk li. Sa se yon kreson ke mwen te achte osi paske mwen t ap fè legim, ke mwen t ap fè yon legim berejèn, mwen te achte kreson pou m te kapab fè legim nan. Ya, sa se te zaboka, sa se te djondjon. Ok, so mwen just ap kite videyo a play, dakò? Then m ap mete tout sa mwen te gen yo anba subscription box la pou m pa pale anpil. Mwen, sèl sa ke m ap repete, se te mwen te achte seriz, mwen te achte frèz, mwen te achte lwil oliv, paske mwen plis sèvi a lwil oliv le pli de posib depi mwen kapab. Li plis an sante pou tout bagay sa yo. Sa se te fig, ok. Mwen achte fig plis pou Anouka, paske mwen toujou mete fig nan smoothie Anouka yo pou li kapab dous avèk sik natirèl ki soti nan fwi an. So, ann swiv pou nou gade kisa ke mwen te achte nan makèt la. Dakò? E sa se te zorany dous. Sa se lwil zaboka. Mwen te achte lwil zaboka sa pou m te kapab, se pou cheve mwen, mwen te achte l, men ou kapab sèvi avèk li pou fè manje. Lwil zaboka vrèman an sante osi. Li menm pi chè ke lwil oliv lan. Tomat cheri. Ok guys, sa se lemon. Mwen te fè yon salad kinwa kote mwen te mete lime instead of lemon, paske mwen pa t gen lemon. So si ke w ap fè salad la, mwen ankouraje w mete lemon instead of lime. Lè mete sitwon ki jòn nan, tanke pou ta mete sitwon ki vè la. Ok, sa se te chou. So se tout bagay sa mwen te achte. E gen bagay toujou mwen pa t gen plas, so m ap just montre nou yo as I go. Sa se te lèt pou Anouka, diri, dakò? So n ap swiv. M ap pwofite tan sa a pou m di nou ke mèsi pou sipò nou, mèsi dèske nou pran tan nou pou nou gade videyo yo. E m ap mande nou, silvouplè, pa bliye pou nou abòne, pa bliye pou nou like, pou nou pataje chanèl la avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. E konsa m ava gen plis ankourajman pou mwen fè videyo, paske si ke m ap plede fè videyo, pa vrèman gen moun k ap gade yo, sa pa vrèman ankouraje m pou mwen ap just leve fè videyo, koz mwen gen lòt bagay mwen fè tou. Se paske mwen vle ede ki fè mwen fè videyo yo, ok? So, silvouplè, pataje videyo yo avèk fanmi nou, avèk zanmi nou. Pa bliye pou nou subscribe, like, and comment nan videyo yo. Fè m konnen ke kisa nou ta renmen wè pou m fè pou nou, e fè m konnen ke si ke nou te enjoy ti videyo sa. M ap di nou mèsi davans. Ok, sa se te yon krab, ok, lè w achte krab nan Publix, oubyen m pa konnen si tout lòt kote konsa, men lè w achte krab e konsa yo plare l ba ou, so kòm nou pa t ka wè li, sa se te yon krab. So, sa se fen videyo a, m ap pran tan sa pou m di nou mèsi pou sipò nou, mèsi dèske nou te la avèk mwen. E pa bliye pou nou like, pou nou comment, pou nou abòne a chanèl la, e pou nou peze ti klòch lan chak tan mwen mete yon videyo pou nou kapab jwenn li. Mèsi, à la prochaine. M ap wè nou nan yon lòt videyo, mwen plen bèl videyo k ap vini. À la prochaine.